Manman! Oh, vini pitit. Wi, m vini wi. Kibò? Kòman w fè figi w sou konn batwèl moun fou a pitit? Sa w gen? Kòman lekòl la te? Lekòl la te tris jodi a. Oh oh! Sa gen yon tri lekòl te tris la pitit? Chita esplike m. M ap chita. Gad on koze, èske w te manje nan lekòl la? Pitit la fè figi l sou konn chen k mal niche on zo. M te manje wi. Bon w te manje nan lekòl la epi w pote figi w sou konn sann dife k ap vole nan katye popilè. Elèv yo fawouche m anpil. Oh, elèv sa yo pa manke santi swiv bèf, kòman yo fè fawouche w la pitit? Gad on bèl pène nan tèt ou pitit, kisa yo di pou nik nan tèt ou a? Ne a? E pou ne a yo fawouche m anpil wi. Oh! Fawouche w pou ne pitit? Ala ti granmesi leta sa yo frekan. Yo ko janm wè avèk on ne konsa pitit. On ne m sot Lafrans avè l pou ou pitit, sa yo di de ne a? Elèv nan lekòl yo di ne nan tèt mwen yo mare sou konn lè manman m ap fè kòlè. Ah! Kot timoun se lavi sa yo ko janm wè m ap fè kòlè? Gad on mwen menm mezanmi k rete m lè m rete m pè tèt mwen. Timoun yo di ne nan tèt ou mare sou konn lè m ap fè kòlè. Ah m pral nan lekòl ou a wi pitit, ban m al chache kilòt miltitou m nan m met sou tèt mwen m al nan lekòl ou a. Wi, epi yo di m ne yo pandje sou konn de pye chosèt nan lestomak manman m. Hehey! Jacqueline! Demen w pa pral nan lekòl la non, mwen k pou al lekòl la pitit, gad on sezisman m fè pitit. Kot ti fè a sosi sa yo konnen m mezanmi pou yo vin pase lafyèv sa nan sanm. M pa pral lekòl a soulye sa ankò, li fè pye m fè m mal. Kibò? Oh pitit, sa soulye a gen nan pye w? Elèv yo k pale soulye nan pye w la mal? Oubyen pale m nan sa l gen ou pa pral lekòl avè l la? Bon elèv nan lekòl yo di m son ansyen kawo nabo k nan pye m, son ti mouri kite oh oh. Oh, gad on derespektan Letènèl dèzame, sa k sanble avèk kawo nabo a? On soulye m ba on kòdonye espesyal fè pou ou pitit. M konnen se an janvye ou fenk ap antre lekòl. Kounya pou ti salòp zong kras sa yo k pral prepare kremas pou bay salòp parèy yo brè. Jwenn mwen y ap pale w mal. Epi pou m fini manman yo pale de beny ou te fè pou mwen 31 desanm nan wi. Ah! Tonnè a ki zen sa pitit Jacqueline? Kòman pou yo pale de beny lan? Timoun sa yo e pwent sèlman yo vin ba mwen, yo pa bwase l nan kò m? Wi yo di m gon pafen k gen sant pa janbe sou mwen. Ah Jacqueline map fè w banm valiz nan do w la, m kenbe bwat nan men w la pitit m al lekòl avèk ti bout jip mwen sou mwen pitit a yon kilòt miltitou sou tèt mwen, m al pale a timoun sa yo, kòman w fè santi pa janbe a? M pa pral lekòl la konsa ankò manman. Eh Jacqueline gade mwen k deside pou ou m konn sa w ap fè w pa janm mete m ajenou pou banm baton mwen k mete w ajenou pou m ba w baton Kontwole sa w ap di. On ekip ti mazanza kòd siye konpasyon ap peye lekòl menm kota avè w mete yo, yo panse yo ka ranse avè w. Demen maten op ti jwa a kilòt miltitoum sou tèt mwen, m pral fout yo 3 kalòt mwen menm.